Chou fin avè w, papa. Kenbe la, papa. Sa fèt. Sa gen pou papa. Blòk sou mwen. Ban m Bib la. Ban m tout sa sou. Le san de Jezi. Ou mèt pran tout sa ou vle. Kaka se si mache bay moun pwoblèm nan zòn nan. Ap pran pòz levanjil non. E arès fò w fè sa, tande papa. Ou pa gen sou ou? Èske m p ap tire w jodi a? Paske m gen konsyans pou Bondye. Frekan. W p ap janm fè sa ankò tande. Fè kaka la. Ooh bon m fon ti chita la toujou paske depi avan yè m fè yon travay bon m veye la byen pou m wè si sista m pap pase non pou m fè travay la m pa gen okenn kontak menm m rele m pa tande manzè m pa konn sak pase travay sa m fè a m panse fò travay mwen si travay mwen pa mache la m ap tounen kay bòkò a bon m ret chita la pou m veye pou m wè si l pap pase. Oh! Gade yon bèl ti demwazèl, ban m avanse pou m te ka salye l, petèt m te ka fè l tande lapawòl la. Bondye beni w sè mwen. Bonswa mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm wi e ou menm? Mwen pa twò mal non. Ou asèpte Jezi nan lavi w deja? Non m poko fè sa non. Poukisa? Oh. M ta renmen w asèpte Jezi nan lavi w paske se pi bèl bagay lè yon moun gen Jezi nan lavi l paske lè w pa gen Jezi nan lavi w, ou ka nan tout sa ki eziste nan mond lan. M poko prè pou sa. E èske w gen mari deja oubyen fiyanse? Non m pa gen mari. Non paske si w di m ou pa gen mari, se yon jèn moun ou ye, ou kapab asèpte Kris epi lè sa lavi w kapab chanje, epi lè sa w ap vin pi bèl pase jan w te ye a cheri. M poko gen mari, epi m poko ap asèpte Kris paske mwen poko prè pou sa. M gen de bagay m ap regle m poko fin regle yo, m poko ka asèpte Bondye. Ou pa ka pataje ti kal nan sa yo avè m nan kon m vle pataje avè w de lanmou de Jezi ansanm avèk ou. Non, sa rete pèsonèl avèk mwen menm. M pa ka ap esplike w vi prive m. Vi prive ret vi prive. Ou konprann? E m sonje yon lè Jezi te rankontre yon fanm samaritèn. Jezi te abese l devan fanm lan. Pou l te kapab jwenn kiyès fi sa te ye. Enben, se konsa ou menm tou, m ta renmen, nan sa ke m pral pataje ansanm avèk ou an, pou w kapab pran plezi ladan, epi lè sa w kapab rekonèt peche ou yo, paske nou tout se pechè sou latè. Talè, e levanjil w ap vin preche m la? Di m byen pou m konprann, levanjil w ap vin preche m la? Sè mwen, ou wè jan m ye a m ta renmen ou konsa. Ou wè pa gen sa w gen nan lavi w anndan w Bondye pa kab chanje. Paske si Jezi te chanje lavi Batime, li te chanje lavi fanm ki t ap soufri, ki te gen 12 an avèk pèt de san. Fanm sa te tande y ap pale de Jezi senpman, tout sa l te gen, li te gate yo. Enben, lè fanm sa te parèt, li t al kouche yon dènye jou, li t al tann lanmò l. Epi yon jou li kouche, li tande y ap pale de Jezi. Li di, depi m tande y ap pale de moun sa, kòm se li m poko fè rankont avè l, m ap jwenn gerizon. E fi sa te jwenn gerizon. Tout peche l yo te padone. Alò, kisa ki twòp pou ou, pou w pa ka bay Jezi lavi w? Mesye m di w konsa ke m poko prè, mwen gen de bagay m ap regle, m poko fin regle yo, m poko ap asèpte. Jezi w ap di m nan, w ap pale m de kesyon de Bondye, Jezi. Sa w ap di m nan la, sa pa nan may mwen ok. Silvouplè, ou ka ban m yon ti chans, ou wè kote m chita la, se yon moun m ap veye la, afè m m ap regle la. Ou vin deranje m sou wout mwen la. Ou mèt deplase w paske m p ap tande w ankò. Ebyen ok sè mwen, vrèman li tap enpòtan, moun kap swiv Jezi yo, yo pa konn ba yo obligasyon paske l di nan Jan, si papa pa voye yon moun banm moun sa pa ka asepte m. M ap kite w avèk volonte w, epi travay panse, lè sa wa wè kòman bagay yo kapab chanje pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye renmen w, ke Bondye pwoteje w an abondans, pou lavi w kapab chanje, sè mwen. Dakò, dakò, dakò. Mèt ale pou m ka regle afè m. Ke Bondye beni w, sè mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Lè m prè m a fè w konnen. Ok, sè mwen. Dakò. Kot mesye sa soti la? Kounye a m fin ap regle biznis mwen. Men kote m vin chita la m ap regle afè m, mesye a sot kote l soti, l ap vin ban m levanjil, l ap di m sesi se lòt bò. Hehey! M poko janm sezi konsa levanjil. Je m la pou m wè nou menm levanjil sa yo. Mwen menm se sista m nan m ap tann la pou m wè si l p ap pase la pou sa m te fè a pou m wè sista pa rive m ta vin ban m levanjil, vin deranje m sou wout mwen la. M t ap ri m a levanjil nou. M ko manje manzè m ap pale m bay levanjil konvèti a. Sista cheri, kòman w ye? Mwen anfòm la sè pa mwen e ou menm? M anfòm gras a Dye menm, kòman aktivite yo ye pou ou? Nou nan ap lite ak Jezi, kòman jou yo te ye pou ou? Trè byen gras a Dye, tout bagay anfòm. Byen. Ebyen, nou rive pi ba. Bon alè non sè. Mèwi. Bonswa. Oh, sista. Bonswa. Sa w fè nan lari an la? M chita la, m ap tann yon zanmi. Kòman w ye menm? Oh oh. E sa pou m pran nan lè la ki fè imèb sa m pase? Epi e lòt bò a m t ap pase. Ou pran sant mwen sista? Wi. Kijan sant mwen? Mwen kèk jou m pa wè w cheri. Mwen la, m la m poze, m ap gade. Kote w sot la? Ebyen m sot yon kote avèk sèvant lan. Oh, bagay legliz? Wi. Wi sè pa m, se pi bon chemen an. Nou toujou ap regle bagay legliz nou menm. Nou pa janm sispann nan bagay sa? Sista, kòman? Ou pa wè kòman m bèl, kòman m fre nan lari a, ou pa wè gwosè zanno m? Ebyen mwen cheri, tout se vanite yo ye, yo p ap mennen w okenn kote. Sista, ou pa wè jan m bèl, m fre, bagay, m fè sa m vle akò, men sa k pi esansyèl, kite bagay legliz sa, met kò nan lari a pito. M santi w fè Bondye twòp konfyans. Ay Dios. Sè pa m, deyò pa gen anyen ladan l non. Ebyen cheri, ban m di w byen sista. Wi, ou di gade gwo zanno l, ou bèl, tout bagay sa yo se vanite yo ye. M konn sa sista. M pa ka pale anpil, on moun m ap ret tann. Vanite yo ye. On moun m ap ret tann la sista, ou mèt ale, w ap deranje m la avè bagay sa w ap di m nan. Pil se mwen ou menm kite levanjil, m di w kite levanjil. M pa di w kite levanjil? Li fè w mal cheri. Wi l fè m mal, li fè m mal, ou p ap konn sa l fè m nan men l fè m mal. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Okontrè, Jezi renmen w. Wouch, w ap ban m pwoblèm. Kèt, kèt, kèt. Ban m di w byen, w ap pli bèl. Non, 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 ou mèt ale, ou deranje m. Non, non, non. Ou pa bezwen renmen m. Apa depi m pale de bon, de pawòl Bondye ou gen pwoblèm. Wi, m sipoze gen pwoblèm paske m pa vle w sèvi Bondye sa ankò. Sa Bondye pa fè w anyen. Ey, ban m di w. Pran sèvant ou a epi ale. Paske m kòmanse pa ka tande nou la. Nou ban m pwoblèm. Poukisa? Anyen, nou mèt ale. Ki pwoblèm ou gen avè m, sista? Ou ka rann mwen ti sèvis? Wi, sista. Ou mèt ale. Menm lakay la m pa wè w vin ankò, m pa konn sa k ap pase. Ta sanble sè a gen yon ti pwoblèm. M poko sou sa, m poko sou sa. Lè m sou sa, m ap di w. Nou mèt ale, nou mèt ale. Wouch, nou mèt, kèt nou deranje m. Nou mèt ale, m di. Bon, sista, cheri m nan, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk ou, Jezi renmen w. Dakò, bebe? Jezi vle w. Nou mèt ale, nou mèt ale, nou mèt ale. Fè wout nou, fè wout nou. Fè wout nou, nou deranje m. Wi, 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 nou mèt ale, nou mèt ale. Dakò cheri, sè w renmen w. Nou mèt ale. E ti sè m ou ye. Menm lè w pale, m pa konn sa k ap pase w, bon mwen menm mwen renmen w. M konn sa, m gon pwoblèm k ap domine m la, w mèt ale. Mwen renmen w. E m ap tann ou pou w vin wè m lakay la, tande. Wi, m ap prale. Fè ti bizou pou mwen. M renmen w cheri a Jezi. Gad mesye! Gad sa k rive m! Apa manzè pa pran nan sa m mete pou li a? L ap vin pale m de pawòl levanjil, levanjil, levanjil. M ap fè l kite legliz pou l ka pran paske m santi l twò, li twò kwè nan bagay levanjil sa. Gad yon koze manzè pa pran! Hey! Ou wè sa m pral fè la? M ap tounen kay malfektè ankò pou m konn sa k pase. Paske manzè sipoze pran. Gad yon koze! A la yon zanmi se Jezi. Tout peche mwen se chaj li. A la yon zanmi, a la yon zanmi. Peche mwen se chaj li. Ala yon byenfè. Bondye beni w frè m. Bondye beni w frè m. Mwen anfòm wi, Senyè nan non Jezi. E kòman tout aktivite nou ye? Bon, tout bagay anfòm, gras Bondye. Nou la avèk Jezi. Pa gen pi mal. Bon, tout glwa se pou Bondye paske otrefwa la pandan m sou wout lan la, m ap mache, m te sot kay yon zanmi m, epi w konnen m rankontre avèk yon kòlonn vòlè. Oh! Yo rale zam sou mwen, men se yon sèl ki parèt tèt li. Li rale zam sou mwen, li pran tout sa m te gen. Ebyen, ou te konn kiyès moun? Bon, nou pa si tèlman wè figi an paske yo te friz nou. Yo te fè nou leve de men nou anlè. Se senpman lè n ap mache, misye di n de men anlè, men nou di tout glwa pou Bondye, paske Dye te aji pou nou lè sa, li pa t kite anyen mal te rive nou. E kòm n ap mache bay labòn nouvèl la, fòk nou fè pridan, e avan nou sòti, kòm se travay la n ap mache fè, nou fè Bondye plis konfyans de konfyans ke nou te gen lan, pou l kapab aji pou nou, paske nou pa konnen ki kote ènmi an ap atake nou. Nou pa konnen kòman ènmi an ap parèt sou nou, e se sa ke ki te ban m viktwa. E a chak moman n ap sòti, lè nou rele Bondye, li voye dèzanj, dèzanj vin pwoteje nou. E fò ke nou pran sa an aplikasyon, menm lè yo ta pran rad ki sou, menm lè yo ta pran palto nou, pou nou bay tout sa k sou nou, men levanjil k anndan nou an, Satan ledyab p ap ka fè anyen avè l. Wi, wi, mon frè, mwen byen tande. Ann fè yon ti avanse la, paske la gon solèy, ann fè yon ti avanse bò la pou n kapab fè ti pale. Alò, frè m, sa se yon bagay ke ou pa t atann ki ta dwe rive, men kanmenm, se yon bagay n ap toujou jwenn sa yo nan wout nou. Paske, depi pou travay, menm se pou travay w ap fè a, ou p ap pa jwenn jan de pèsekisyon sa yo. Ou p ap pa jwenn sa yo. Paske se pa, dèfwa se pa Dye, men se plan dyab la menm pou jwenn jan de pèsekisyon sa yo. Paske lè w ap preche levanjil, se pa yon travay, se pa yon travay fasil. Paske anvan ke w potko te jwenn Kris, ou te kab fè tout sa w ap fè, ou pa t janm jwenn difikilte. Men alaminit ke w jwenn Kris, w ap kòmanse bay levanjil, w ap kòmanse preche nanm a la repantans, ebyen dyab la li menm l ap pèsekite w. Sa vle di fòk ou jwenn tout jan de pèsekisyon sa. Men lè w jwenn sa yo, se kontinye mete konfyans ou nan Bondye, Bondye li menm l ap kontinye pase avèk nou. Paske te gen plis moun ki te pèsekite pase nou, nou p ap janm pèdi lafwa nan Bondye. Wi frè pa m, paske m sonje lè yo t al lage Danyèl nan tou lyon an, Danyèl te gen yon rekonfò ke l te jwenn. E pandan Danyèl t ak tout zanmi l yo, ki se Chadrak, Abèdnego, nan moman yo ta pral lage l nan tou lyon an, Danyèl te pou kò l, mesye sa yo pa t konnen ki sa Danyèl t ap andire. E se sa k fè mwen gen konfyans nan Bondye, kèlkeswa kote m ye, mwen konnen Bondye ap aji pou mwen, frè m nan. Amèn, amèn, frè m, amèn. Enben, frè pa m, nou p ap ka rete, nou pa konnen paske zòn nan la fwajil, nou k ap pale la, lè w pa kwè, e bann aksyonè sa yo, e vòlè sa yo lage sou nou, malgre n ap pale, Bondye pi fò, men Bondye di fò w priye, fò w veye. Sa vle di antouka, an nou fè pridan pou nou konn kòman bagay ap ye. Yo! Gade konsa gen ap rive sou nou an gran. Sou nou menm. Pa pale, pa pale, yo, konn bagay yo deja. Sa n ap fè n ale la. Nèg sa ba nou twòp pwoblèm menm. E nou pa ta vle anyen mal rive nou frè. Gen la, gen la, gen la, mesye. Gade, gade, deplase. De men anlè. Vire rapid, monchè. Fè l yon fwa, fè l yon fwa. Le sang de Jésus. Vire, vire, vire. Plake nan palè. Vire figi w. Vire yon fwa. Vire sa, vire. Vire menm. Vire, yo. Fè devwa bòdè. Fè devwa. Fè devwa bòdè. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Sang de Jésus, ap pale tenten. Sa gen, yo met dèyè atè, vire. Poze, poze. Sa gen konsa, pa gen tenten sa, desann. Sa gen mesye. Sa gen Desann atè. Yo, bagay la depase, poze. Met tèt ou atè. Desann tèt ou atè. Deplase, deplase. Deplase. Yo. E bal m ta fout nan tèt yo wi patnè. Mache. Deplase misye. Ann ale mesye.